Jèn fi k ap vann tèt li ansanm avè m. Mezanmi, èske sa se yon pawòl yon jèn fi ta sipoze di? Vin tande ansanm avè m. Ou menm si w pa di m dabò yon konyen, ou tèlman di m yon fanm ou pa bay kòb. Pa fè sa. Talè, talè, talè. Ou twò di m pa mwen Rich promo baby! Ouvè kò pitit gason m griyen dan w jan w vle. Anben pou m nan bagay sa ansanm avè w, fò w peye yon bil. Yon bil pou peye. Wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti. Ban m 400 dola la. Sa w konnen l fè m avan yè? Sa w konnen l fè m avan yè? Sa w konnen vòlò sa fè m avan yè? Talè, l ap lage misye nan lari. Dlo a ki gen pwoblèm? Dlo a ki gen pwoblèm? Dlo a ki gen pwoblèm? Ou pa peye mèt dlo a epi w benyen bòbòt. Oh, m ap vin dòmi avè w nan espri. Ou te peye dlo a, nèg la te vin fèmen dlo a e mwen te retounen peye dlo a wi. E vòlò! Wi. Ah, met misye deyò, met misye deyò la, met misye deyò la. Nan Sendomeng pa gen relasyon ankò non, se konyen wi. M oblije bay bòbòt la. Se pa yon youn non mwen menm. Mwen m oblije bay bòbòt la cheri. Yo toujou ap pran pòz bon moun anba live moun. M oblije bay bòbòt la.